21. Se yon chante pou yo chante lè y ap monte lavil Jerizalèm. Mwen leve je m, mwen gade mòn yo, mwen di, Ki bò m ap jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Senyè a, se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li pap kite pye w chape. Moun k ap veye sou ou a pap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la pap kabicha, li pap dòmi. Se Senyè a k ap veye sou ou, l ap kanpe bò dwat ou tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la pap fè ou anyen. Lannuit, lalin nan pap fè ou anyen. Senyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li pap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou, kit w ap antre, kit w ap sòti, depi koulye a ak pou tout tan. 118. Fè lwanj Senyè a paske li bon, li pap janm sispann renmen nou. Se pou pèp Izrayèl la di wi, li pap janm sispann renmen nou. Se pou prèt k ap sèvi Bondye yo di wi, li pap janm sispann renmen nou. Se pou tout moun ki gen krentif pou Bondye di wi, li pap janm sispann renmen nou. Nan tray mwen te ye a, mwen rele Senyè a, li reponn mwen, li delivre m. Senyè a pou mwen, mwen pa pè anyen. Kisa moun ka fè m? Se Senyè a k ap ede mwen. Se konsa m ap kanpe gade moun ki rayi m yo. Pito yon moun chache pwoteksyon anba zèl Senyè a pase pou l mete konfyans li nan moun. Pito yon moun chache pwoteksyon anba zèl Senyè a. Yon moun chache pwoteksyon anba zèl Senyè a pase pou l konte sou chèf. Tout nasyon yo te sènen m, men avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te sènen m, yo te kwense m, men avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te kouvri m tankou myèl, men yo mouri tankou dife nan pay. Avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te ban m yon bourad pou fè m tonbe, men Senyè a te pote m sekou. Se Senyè a ki tout fòs mwen, se pou li m ap chante. Se li menm ki delivre m. Tande jan moun k ap mache dwat devan Bondye yo ap rele anndan kay yo, sitèlman yo kontan. Yo genyen batay la, yo delivre. Senyè a fè bèl bagay avèk pouvwa li. Pouvwa Senyè a se yon pakèt afè. Senyè a fè bèl bagay ak pouvwa li. Non, mwen p ap mouri, m ap viv. M ap rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Li te pini m byen pini, men li pa t touye m. Pòt kay Bondye ki fè m jistis la, pou m antre, pou m di Senyè a mèsi. Men pòt kay Senyè a, se moun ki mache dwat ase ki ka antre ladan l. Alelouya! Senyè, m ap di ou mèsi paske ou te koute m. Senyè, m ap di ou mèsi paske ou te koute m, paske se ou menm ki delivre m. Wòch moun ki t ap bati yo te voye jete a, se li menm ki tounen wòch ki kenbe kay la. Sa se travay Senyè a menm, se bèl bagay pou nou wè sa. Ala yon bèl jounen Senyè a ban nou! Ann pase jounen an ap fè fèt, ann fè kè nou kontan. A Seyè, tanpri delivre nou, tanpri fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Benediksyon pou moun ki vini nan non Senyè a, nou menm ki nan kay Senyè a, ki nan kay Senyè a, n ap beni nou. Senyè a se Bondye li ye, li wete nou nan fènwa. Senyè a se Bondye li ye, li wete nou nan fènwa kote nou te ye a. Branch bwa nan men nou, ranje nou pou nou fè tout tou lotèl la. Se ou ki Bondye mwen, m ap di ou mèsi, Bondye. M ap di ou mèsi, Bondye mwen. M ap di jan ou gen pouvwa. Fè lwanj Senyè a paske li bon, li p ap janm sispann renmen nou. Sòm 113, Lwanj pou Senyè a. Nou menm k ap sèvi Senyè a, fè lwanj li. Se pou nou nonmen non l depi kounye a epi pou tout tan tout tan. Depi kote solèy leve jouk kote solèy kouche, se pou yo fè lwanj Senyè a. Senyè a dominen sou tout nasyon yo, pouvwa li monte pi wo pase syèl la. Pa gen tankou Senyè a, Bondye nou an. Li chita anwo nèt, li bese je l pou l wè sa k ap pase nan syèl la ak sou latè a. Li bay pòv malere a men pou fè l leve sòti nan pousyè a. Li wete l nan mizè, li fè l chita menm kote ak chèf yo, wi, sou menm tab ak chèf pèp li a. Li bay fanmi ki pa ka fè pitit la yon fanmi. Li fè kè l kontan lakay li, li ba l pitit. Lwanj pou Senyè a.